kontinye. M pap di Chichi dat, men Chichi s on moun avan tou. Chichi gon vi prive. Chichi te gen mennaj li. Chichi te gen nèg li. Se pa t relasyon piblik ke l te ye. Se yon relasyon prive ke l te ye. Dayè, m t ap afiche l sou tout rezo sosyo yo pou n te wè. Wi, m konn gen pwoblèm a nèg mwen. Nou konn konnen? Non. Wi, nèg mwen konn fè m dous. Nou konn konnen? Non. Nèg mwen konn ban m pwoblèm. Nou konn konnen? M konn bay nèg mwen pwoblèm tou. Nou konn konnen? Non. Mwen konn sikre nèg mwen. Nou konn konnen? Non, nou pa konnen. Nou pa konn anyen de vi prive m. Sa vle di, se sa k fè m wè ke m pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Nou konprann sa? M pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Ke manman m vin lave, manman m te ede m anpil. Wendy, Wendy, m pa vin la pou m pale twòp. M pa vin di twòp bagay. Wendy, Wendy te gen tout pwoblèm sa yo. Wendy se pa yon moun ke m pral afiche. Nou wè? Ansyen telefòn mwen? Sa se iPhone 10 mwen. Ansyen iPhone mwen. Tout prèv yo la. E menm Wendy te konn ap di m, cheri filme m, record mwen. Moun ap rele m, e moun k ap rele m yo m ap blòk nou. Moun k ap rele m yo ankò yon fwa, pa rele m, sinon m ap blòk nou. Nou wè telefòn sa, se ansyen telefòn mwen. M gen tout ansyen videyo, tout souvni, tout bagay de ex mwen sou li. Men m pap janm montre nou yo. Nou konn poukisa? Paske se Wendy ki gen pou l pale. Se Wendy. Pa rele m. Talè, talè. Nou genlè pa konprann. Moun pa rele m nan moman. Talè, wè si moun sa rele m ankò, m ap jis blòk li. Wi. Ban m ranje cheve mwen. Paske gen yon jan pou ye nan dans le live. Ok. Wi. Pou m kontinye. Wendy, Wendy, Wendy pa t ok. Pandan yon moman. M konn kiyès Wendy ye, se mwen ki t avè l, se mwen ki konn ki moun ke l ye. E sa k fè nou te ansanm, se paske nou match. Eskize m wi mezanmi. Moun ap rele m pasi pala, m ap fè nou konnen ke gen moun ki pa vle m live, ki pa t vle m live jodi a. Gen moun ki ap ban m konsèy pou m pa monte live, gen bagay pou m pa di, eksetera. Men mwen menm, m se yon grenn nan bouda m ye, depi w wè m fin di yon bagay, mwen kanpe dèyè l. E tout 9 è yo la, 10 è yo la, m pa t panse ke m t ap live. Tout fanmi m ap rele m, gen kèk moun k ap rele m, y ap di m pa di anyen, pa monte live, pa di anyen. Men mwen menm, lè w wè m fin di yon bagay, m kanpe dèyè l. Tout sa w wè m di, m kanpe dèyè l. E konsa m ye, m kanpe dèyè l. Moun yo fè m pèdi nan sa m t ap di a. Tèlman y ap rele m. E m ap di nou ke Wendy pa twò oke. M pa vin la pou m rantre dans les détails. E jan m te di nou an, sa se ansyen telefòn mwen ki gen tout prèv sou li. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt sou li. Men m ap jis kite Wendy klarifye nou, mete les points sur les i, e Wendy ki gen pou l di sa l pou l di yo. M pa pral di twòp. M jis twouve ke yo sal non fanmi m ase. Yo sal non m ase. E m m pa ka rete nan silans mwen. Gen anpil moun k ap di m pa rete nan silans mwen, paske se pa moun sa ke yo te konnen. M ap di nou ke manman m sa ke y ap rele Manbo a, se manman m sa.